Bonjou, bonswa, se zanmi paw, chanèl paw ki rantre lakay ou nan lè sa, ki se Konesans se richès. Alò nou pral fè yon ti kout videyo pou nou moutrew yon konesans anplis, paske nou konnen nou la, objektif lan se pou nou fòmew e enfòmew. Bon, nou konnen, nou konn anpil bagay nan telefòn, se vre, men sa kem pral moutrew la, sa ka rive ou te konnenl, sa ka rive ou pat konnenl tou. Mwen kap pale avèw la la, mwen pa tèlman egare nan domèn telefòn nan, men sa m pa gen lontan kem konnenl. Èske w te konnen majorite imaj ke yo siprime sou telefòn ou, Èske w te konnen yo gon kote yo ye anndan telefòn nan? Ebyen pou n pa twò long, nou pral moutre w. Byen avan n ap mande w si w poko enskri sou chanèl la, enskri se sèl mwayen ke ou kapab ede nou, envite yon lòt zanmi w kapab enskri sou chanèl la, fè yon kòmantè kite pou nou, sa ap fè nou plèzi anpil. Pa bliye ban nou ti pous lan, like videyo a, konsa n ap renmen pote enfòmasyon plis pou ou toujou. Ok, nou prale. Pa egzanp, m ap rantre nan galeri, men li, m ap rantre nan galeri m la. Nou prale la sou nan 3 ti ba sa. Bon, e pa ba, 3 ti pwen sa. Ok? M peze l. N ap vini egzakteman la nan kòbèy. Kòbèy. Ou wè li? Nou vin nan kòbèy. Ebyen, men ni mezanmi. Tout sa se imaj ke m siprime, men yo. Tout se imaj ke mwen siprime, men. Nou wè? Antou la, yo mansyone m la, genyen 361 imaj plis 21 videyo. Tout se bagay ke mwen siprime tann dat, ebyen men kote ke y ale. Alò, si ke ou menm ou te renmen videyo a, kite yon kòmantè pou nou, sa ap fè nou anpil plèzi. Mèsi, se sa ke nou te vle moutre ou. Tchaw, a la pwochèn! M ap di bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann de lè ke ou pral gade videyo sa. E byen avan nou antre nan konteni videyo nou, n ap raple w ke ou sou chanèl pa w la ki se Konesans se richès. E n ap mande w yon sèvis, si toutfwa ke ou poko enskri sou kanal sa, pwofite fè sa. Like, ba nou yon, kite yon kòmantè pou nou, sa ap fè nou plèzi anpil, anpil. Alò, e videyo jodi a la, n ap fè l espesyalman pou moun ki Brezil. Pou moun ki Brezil ki itilize aplikasyon ki se Brasil Bitcoin. Brasil Bitcoin. Alò, n ap byen rapid, nou pral montre w lè ke ou gen yon kòb sou Brasil Bitcoin ou, kòman ou kapab voye l sou katon bank ou. E byen avan, n ap di w tou, pou w itilize l, fòk ou kapab kadastra aplikasyon sa ki se Pix. Ok? Se sa k fè li enpòtan, ou menm, kèlkeswa kote w ye, sitou aletranje, si w gen yon kont nan yon bank, li enpòtan pou w kapab genyen aplikasyon bank lan sou telefòn ou. Ou p ap bezwen ale nan bank lan, ok? Pa egzanp, pou w al wè tout sa k ap pase. Non, alèd de aplikasyon a telefòn nan, ou kapab wè tout sa k ap pase. Li gen anpil enpòtans. Pa egzanp, si ke ou genyen kòb sou kont ou, ou p ap bezwen nan sòti pou nan al achte minit met sou telefòn ou. A menm kont sa, ou kapab achte minit epi voye sou telefòn ou. Si ke ou bezwen peye dlo, ou bezwen peye kouran, ou bezwen peye boleto elatriye, ebyen avèk menm katon bank sa, ou kapab fè tout bagay sa yo alèd de aplikasyon an. E sa k fè nou di w li enpòtan anpil pou genyen aplikasyon bank ke ou menm ou sèvi a. Brèf, premyèman, nou pral fè yon ti demonstrasyon ansanm avè w, byen ke m te gentan vann kòman pou vann Bitcoin nan lè ou genyen l. Premyèman, lè w genyen l, w ap wè pa egzanp, li disponib la, w ap wè kòb la nan pòtfolyo a la, sa e Bitcoin ou genyen an, l ap disponib la. Pa egzanp, lè w ale nan Kalteyi la, pa egzanp, lè w vini la, si m te gen Bitcoin, ou t ap wè li parèt la, men pliske m pa genyen, ebyen, kounye a la, mwen prale moutre nou, nou pral, n ap vin la nan negosyal, nan negosyal, lè ke ou peze negosyal, eskize mwen, se pa sa m bezwen. Ok, nou prale seleksyone Bitcoin nan, ok. Lè ke ou vini la nan negosyal, lè ou peze negosyal, ok, ebyen ou vini anlè a la, vendel, ou peze vendel, li parèt wouj, w ap vin la kote yo di w pri an chè, ok. Ok. Lè ke Ou fin peze vender, w ap vin la, preencher, meu, com meu saldo. Plis ke, bon, sa se si ou vle vann tout Bitcoin ou genyen, ou sèlman peze li, ebyen, kantite Bitcoin ou genyen an, li monte. Plis ke m pa t genyen la, li monte 0 0. Men si toutfwa ke ou pa vle vann tout Bitcoin nan, ann pran yon egzanp, n ap pran yon egzanp ansanm avè w. Ok, si w pa vle vann tout Bitcoin nan, pa egzanp, si toutfwa ke ou ta mete yon kantite 0.000, ou ta vle vann 20 Bitcoin. Ebyen, otomatikman, ou fin mete sa, ou sèlman vin la, ou fè vender. Ok, ou fè vender. Ki paske m pa genyen sou li, l ap mache, l ap 0 paske m pa gen anyen sou li. Ok, men ni, wè, solde insuffisant. Ok, brèf, nou pral montre w lè w gen kòb sou li, kòman ke ou kapab voye li nan katon bank ou. Byen avan nou di w fòk ou genyen Pix, ok. Men kòb m genyen ki disponib lan. Waw, eskize mwen, m fè twò, aplikasyon sa se konsa l ye, depi w fè yon nonb de tan sou li, l ap tounen a 0. Ok. Nou pral montre w kòman ke ou kapab voye kòb ou sou kont bank ou. Ok, sa e kòb w ap sèlman, sa e kòb m gen, ok. M gen 570.47 reais ki disponib sou Brasil Bitcoin, m pral voye l sou kont an bank mwen. M ap vin la, m fè sacar. M ap vini nan ti sin plis sa. Ok, m vini la, m chwazi bank lan. Bank mwen se Bradesco. La yo di m tipo de chave. Chave an sa se m di w fòk ou gen Pix. M ap chwazi CPF pa CNPJ. Ou wè CPF mwen tou monte. Se li menm ki chave m. Epi m fè confirmar. Kounye a la, m poko fini toujou. M ap vini la, m chwazi bank lan. Epi mwen vini la, men valè yo di m ki disponib lan. Si m pa t ap retire tout, m t ap mete yon kantite, men m ap pran tout, m seleksyone, li monte anlè a. Apre sa, m fè confirmar. Bon. Ok. La yo di mwen, men kòb m retire a la, li prale dirèkteman nan Bradesco. Ok. Kounye a la, si toutfwa ke men ni la, an bon, m poko konfime li. Ok. M ap konfime l la, yo di m la, m ap peye 4 real 80. Bon, se monte l monte l, pa tout sa non. Ok, solde insuffisant, m te gentan fè li, m sèlman ap ret tann li. Ok, mèsi avèk ou menm ki t ap swiv videyo sa, pandan ke w ap swiv li a, men ni, men yo gentan voye mesaj ban mwen, sa kòb la gentan sou kont bank mwen. Ok, alò, se Pix lan, se yon bagay ki vrèman enpòtan pou ou menm, sitou ou menm k ap viv Brezil, pou kapab itilize Pix. Mèsi, à la prochaine. Pataje l avèk yon zanmi w. Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann de lè ke ou pral gade videyo sa. Pa bliye ou sou chanèl pa w la ki se Konesans se Richès. Byen avan nou antre nan konteni videyo nou pou jodi a, n ap mande w yon sèvis, si w poko enskri sou chanèl la, pwofite fè sa, pataje l avèk de twa zanmi, jis yon mwayen pou kapab pèmèt nou ede nou avanse. Pa bliye kite yon kòmantè, kite yon like pou nou, sa ap fè nou anpil plèzi. Èske nou, yo di TikTok peye, èske TikTok peye vre? E sa ke nou pral gade ansanm avè w aprè midi a, TikTok peye. Ebyen, kisa n ap fè? Lè nou antre sou TikTok, n ap vini la nan ti tèt moun sa ki make mwa. Nou peze l. Ebyen, n ap vini la nan ti sin dola sa. Nou peze l. N ap swiv, l ap ouvè. E vwala! N ap remake la m gen 7 reyal 75 santim. Sa se kòb m genyen pou m disponib. Ebyen, kòman w fè kòb sa? Chak jou, ou vini, ou fè 20 minit w ap gade videyo. Men se lè ke ou vini la, w ap wè lè yon ti bagay ki make il, IR, ki se vèb ale. an pòtigè, ok. W ap sèlman peze sou li, ebyen l ap voye w dirèkteman sou videyo yo. Ki fè w pa wè l la, se paske m gentan akonpli 20 minit mwen an, m gentan fin gade videyo. TikTok peye, pa gen afè pou te sou TikTok pou granmesi pèdi tan. Kounye a se lajan k ap fèt. Ok, kòb sa ke ou fè sou TikTok la, mwen menm, m ka voye l sou kont bank mwen, mwen kapab mete minit avè l sou telefòn mwen, bon m pa konn pou kote w ye a ou menm, kisa w, kòman w kapab rive itilize l la. Ok, mèsi, a la pwochèn. Si w te renmen videyo a, kite pous la pou nou, kite yon kòmantè pou nou. Mèsi anpil.